Karma dans l'épisode suivant. Di nou ba yo salye mwen. Fò w ban m jarèt pou bebe a ki pase. M pa di m pap bò, m pa di m pap bò jarèt. Men gon moman la manje m pa bon. Sa, moun k ap manje grenn diri pa ka nan fè bagay tout jounen non. Nou konn fout kanpe devan bèl kay konsa. Nou vin fòkèn, e pa nan foto nou wè bèl bagay. Epa m ap gade w la, kisa ye ban m bon jan prèv ke w tete w tonbe. Kote sa fè w mal? Ou wè l ap byen viv la. Mwen menm ansanm avè l m ap byen viv. E mwen menm, se yon jèn gason m ye m gen kouraj pou m sipòte l. Ou m ta anvi ou, men w ap rantre nan laj, tou de grenn je w gentan ap wouj kon kòchon peyi, kounye a la, asire responsablite w pou Sa fini, m ap fè wout ou. Pandan doktè a mete m kouche sou kabann nan, l ap ban m gan, epi tou di m, O, fò mari m amelyore bagay yo. Men tankou, kòman w amelyore bagay yo la? Li a di w kòman? Ban m jarèt. Sa vle di, di pou m pran jarèt? Men cheri, m pa di m pa ka ba w jarèt, sa vle di jan m ba w jarèt la, sa vle di sa pa ase. Vini ba yo m salye nou. Kòman w ye? Anfòm. Poukisa se sou kabann mwen gentan lonje menm? Sa son pwoblèm cheri, bon m pa gen chèz. Ou pa wont? Kòman sa? Ou antre kay ou pa achte chèz met ladann? A bebe, chanm gason, sa m bezwen gen chèz? Fò w ban m jarèt pou bebe a ki pase. M pa di m pap bò, m pa di m pap bò jarèt, men gon moman la manje m pa bon. Sa vle di doktè a di w li pa ase. Non, li pa ase. Kòman li pa ase a? Bon doktè a di fò pèdi tou pou banm jarèt. Mwen, ebyen doktè sa voye m mouri. Kòman? Bon vye pò malere tankou mwen jan m pa menm bon menm kote mwen menm la m ka pèdi tan nan fè bagay tout jounen pou m ba moun jarèt. Mwen jan m pa menm bon menm. Lòtrejou swa la, m pèdi tan m fè 2 ti bagay. Lè m fini menm leve m pa ka leve an maten. Kounye a mwen menm bon m pèdi tan m tout jounen foukoup foukoup. Kounye a mwen mouri. E lè m mouri, e si m pa t la? Ebyen cheri fò banm jarèt wi pou bebe a gen pase pou l pase. M pa tèlman renmen sa bebe. Si w ap vini ou sipoze di m. M sipoze di w. Paske ou te gen dwa vini m pa la. Donk, m pa wè sa yon pwoblèm non si m rive la m pa jwenn ou, m ap just al lakay mwen. Men ou panse l ap nòmal pou vini ou pa wè m? Sa p ap deranje w? Di m non, ki bi sipriz sa menm? Sa vle di ou pa konn ki bi sipriz sa? Non, m pa konnen non. Men non pran son gwo djèdjè. E bon m di w, ou trè sexy, ou vrèman bèl, sa fè m plezi. Mèsi. Men, m poko fin di w wi non pase. Kòman ou poko fin di m wi a? Paske mwen m pa ka nan pèdi tan ap fè bagay konsa, m konprann si m pa fè bagay ak ou vre pou m ba w jarèt, timoun nan p ap jwenn pasaj, se yon doulè l ap wè ye pou l w ap akouche men kòm tou mwen mèt antre non, antre non, m ap wè soti deyò a, m ap wè vann, pa twò ret dòmi dèfwa fè ti mache tande. E si se dòmi ak mache? Ah bon, konn moun gwo vant pa ka ret mache tande. Men kòb sa li, m ba w li se pran l mete anndan dakò? Yes. Ok, e antre non wi. Bon. N ap wè e m ap vini. Ok baby. Dakò. E pa bliye fèmen pòtab la, tande. Non. Dakò. Ou vrèman sexy, ou vrèman bèl, sa fè m plezi. Mèsi. Ou konnen mennaj mwen toujou bèl. Kòm toujou. M fè efò pou sa. M konnen w renmen manyen. Ou gentan jwenn yon bagay pou mwen? Oh bebe, e pa mennaj mwen? Si m pa manyen w kiyès pou m manyen? M konnen sa. W ap dakò m manyen w lè w fin nan lari a? Pa vrèman. Wi! Bonswa Monica. Bonswa Clinton. Kòman w ye? Mwen byen. E ou menm? Anfòm. E sa w vin fè la menm? Non, mwen jis m vini kote w pou jan ou t ap viv avè nou epi w kite yon moun ap manipile w konsa. Men nou pa t konnen pou tout sa nou fè m yo tou? Wi, mwen konprann pa rapò a tout sa nou fè yo pa t fè w byen. Men, pa rapò a jan nou t ap viv avè w. Jan nou t ap viv avè m? Wi. Talè, talè, pou nou menm, nou panse se bon bagay n ap fè m? Menm si m konnen vre peyi a pa bay anyen, men m pwomèt ou, si sa ta rive, m ap fè tout sa m kapab. E pwomèt ou ye? W ap pwomèt mwen? Non babe, kòman sa pwomèt ou? E se si m pwomèt ou, m ap kenbe pwomès mwen. Sèl vòlè m p ap vòlè. M p ap dakò wè pitit mwen ap pase mizè babe. Se byen. Mwen ta konnen m te bon pou nou, jan w lage m nan lari a la m pa kwè sa t ap fèt. Nou pa t ap janm ka lage w. Talè, fòk ti bak. Nou pa t ap janm lage m kisa? Non, se paske ou se fanmi nou. Si nou pou ta lage w ba yon nèg k ap manipile w, ki jiskase rive ba w yon gwòs, ke li lage w nan yon kay. Sa k di w lage m? Non, mwen m jis vin la m wè w nan kay la li sèl ou. E yo di m li pati, m pa konn kote li ale. E sa w te vin di isit la la? Wi. Kisa w bezwen ankò? Mwen bezwen konnen kijan w ap viv antanke fanmi nou. M p ap redi w sa ankò baz. Si w te bezwen konnen kijan mwen t ap viv, se pa konsa nou t ap reyaji. Gade kounya, men kòd tete w tonbe. Kounya w vin sanble ak yon vye granmoun ki nan karantèn. E pa m ap gade w la, kisa ye ban m bon jan prèv ke w tete w tonbe. Kote sa fè w mal? Non sa fè m mal paske se fanmi mwen. Men w kanpe devan m la fizikman, fò m deja wè ke aparans ke w te ban m lè w te lakay la, li pa menm jan ankò. Ou pèdi koulè w, jan w te gen yon bèl koulè jòn kwivrik, men kounya w bay yon koulè brik sal. Kòman sa ye la? Ebyen bravo, Alolisma. Ou fini? Men tout moun ki te lekòl avè w, kounya yo janbe nan lòt klas, men kounya w rete. Oh, kisa m wè la? Bebe, ou ka gade wè m pa gwo gason men m vanyan tankou kiliko. Wè si w isit la, si se pèl pou m kenbe, m ap fè l. Paske ou vle anpil pou mwen beb. Ou se tout pou mwen. Ou fè vizaj ou byen serye. Kounya ou ka gen nenpòt 10 fanm nan lari a, men w ap ban m pawòl pou fè m kwè nan tout sa w di m yo. Fanm ayisyèn toujou gon bagay nan yo. Depi yo imajine yon bagay, yo tou kwè ladan l. Bon m depi wè moun sa yo abandone madanm mwen epi sa nonm sa vle di la menm. Moun sa ap manke madanm nan dega. Menm? Tounen ki bò? Lakay la. Lakay ki bò?